M pral ba w 4 atis, di m kiyès w ap mennen avè w si w pral nan yon konkou rap. Baky, Trouble Boy, Wendyy, Steve J. Bryan. Ti John sa n ap di yo la, w koupe yo wi. Y ap koupe yo, pak, pak, pak an pak wi brother. M ta pran Wendyy a Trouble. Koupe l, paske m panse ke gen anpil nan nou k ap bezwen sèvi avèk sa. Ok, m'en nan menm 4 moun sa yo, ou pral, ou pral, ou pral, ou pral yon kote k ap chaje fi. Kiyès nan jèn jan sa yo ap mennen avè w? Ou panse ke w ap, w ap bon pi fasil? M pa pral a youn, m ta pral a Toby, m pran tout. Nan tout atis sa yo, e kiyès ou fè pi bèl eksperyans mizikal avè l? Wendyy. Sa Miguel wi, gad on frap mesye. Sa frap sa yo redi l ankò gason. Yo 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 reprann ankò. Yo! Nan tout atis sa yo, e kiyès ou fè pi bèl eksperyans mizikal avè l? Wendyy. Wendyy. E se pa on chans non li ye. Se on kalkil ki fèt. Pa mele m nan pawòl moun isi non. M lave men m kou Pilat. Pa.